Sa se Femme Élégante, yon ti ribrik kote nou bay konsèy kijan pou kapab elve tèt ou ansanm avèk distenksyon. Ti videyo jodi a se swit a yon lòt videyo ke m te fè semèn dènyè kote m te pataje 5 erè yon fi ou pa sipoze fè lè ke ou fenk rankontre ansanm avèk yon gason. Espesyalman si gason an se yon dyaspora. E nan ti videyo sa, m pral pataje 2 erè ke yon fi ou pa sipoze fè lè ke w ap viv ansanm avèk gason an. Pa egzanp, si gason an se, si se Ayiti ke ou te ye, gason an te voye chèche w, li rantre w. Nan ti videyo sa, m pral pataje 2 erè ke yon fi ou pa sipoze fè lè ke gason an antre w vini ansanm avèk ou. E nan kèlkeswa peyi etranje, li pa bezwen espesyalman se Ozetazini, kèlkeswa peyi etranje, gen Brezil, gen Sendomeng, gen Chili, kote gason ap voye chèche fi. Kèlkeswa peyi kote gason voye chèche w la, 2 erè ke yon fi ou pa sipoze fè. Premye bagay ou pa sipoze fè, lè ke ou vini, pa anpeche gason an pran swen fanmiy ni. Pa egzanp, gen fi yo, depi gason voye chèche yo, y ap viv ansanm avèk gason an, kòmsi y ap pale mal a fanmi a gason an, kòmsi yo vini, yo bezwen gason an, yo pa bezwen fanmiy nan, yo di w fanmi gason yo pa bon. Wi, gen fanmi gason ki pa bon vrèman, men gen nan yo ki bon, so pa anpeche gason an pran swen fanmiy li. Pa pale fanmiy gason an mal, pa pale sè gason an mal, pa pale manman gason an mal. Gen bèlmè yo ki pa bon, m di sa deja, men gen nan yo ki bon. Ankouraje moun nan pou l kapab pran swen fanmiy li. Pa kòmsi tout sa moun nan gen se pou ou, kòmsi tout sa l gen se kòmsi se ou menm l ap okipe, kòmsi li menm li pa tekè fanmiy li. Kite moun nan pou l kapab, si l gen posibilite, ankouraje l pou l kapab pran swen fanmiy li, ankouraje l pou l kapab pran swen manman l, paske si manman l pa te pran swen l, ou pa t ap ka jwenn li. So, ankouraje moun nan pou l kapab tekè ti fanmi l li kite dèyè, se pa sèl ou menm li gen, paske se yon byen sa ye, ou pa ka pran moun nan pou ou sèl, kòmsi se ou menm pou l ap travay di, okipe, epi li bliye fanmiy li. Gen fi yo, se pa tout men gen fi ki yon ti jan egoyis, se sèlman tèt yo yo wè depi yo ansanm avèk yon gason, kòmsi fò gason an bliye tout fanmi, tout fanmi, tout sa gason an gen se pou yo. Dezyèm pwen, yon fi ou pa, dezyèm erè yon fi ou pa sipoze fè lè ke yon gason te voye chèche ou nan yon peyi etranje, se pa kouri kite gason an, kon ou parèt ou pa ka viv ansanm avèk gason an, kòmsi ou gentan vle anvi kite gason an. Pa egzanp, gen fi yo gason voye chèche yo, lè yo vini kòmsi yo wè tout pwoblèm gason an genyen. Wi, tout moun gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm, gason an gen pwoblèm. Ou gen defo, gason an gen defo. Men pa kouri vle kouri kite moun nan, paske moun nan te voye chèche w, se paske l te bezwen yon konpanyon. Pa egzanp, gen gason yo ki la, yo lonely, yo pa ka jwenn yon moun pou yo fè vi yo. Pa egzanp, si moun nan se Boston, Massachusetts li ye, kote ki fè frèt tankou New York, moun yo pa gen tan vrèman pou yo ta date, se travay tout jounen, yo pa gen tan pou yo kapab sòti pou yo rankontre yon fi. Men Ayiti, tout moun rekonèt tout moun, pa egzanp, gen moun ki ka fè menaj la pou ou, epi moun nan fè de twa vwayaj l ale, li rankontre moun nan, epi bro, moun nan fè w vini, li rantre w. Lè w vini, kòmsi ba moun nan yon ti tan, ba moun nan yon ti chans pou l kapab konnen, paske ou menm ou pa konnen moun nan, li menm li pa konnen w. Yon relasyon kòmanse, se lè nou de a nou kòmanse viv ansanm. Lè ke nou t ap pale nan telefòn tout tan, oubyen lè w al wè moun nan yon ti tan, ou poko byen konnen moun nan vrèman, toutan ke w poko viv ansanm ak li. Lè w vini, se lè sa w wè moun nan, li wonfle nan kabann, li pa fre, li pon bo gason, li pa kanpe sou anyen. Paske gen gason yo vrèman, lè yo bò isit la, yo pa vrèman kanpe sou anyen. Lè yo pral Ayiti, achte kèk bèl ti bagay mete sou yo, epi medam yo, menm lè yo parèt, yo panse s on afè. Se lè yo vin ansanm avèk yo isit la, yo wè pa vrèman, kòmsi gason an, li pa vrèman gon bon djòb, kòmsi bagay yo pa vrèman fin bon, moun nan ap travay di. Ou konprann sa m vle di w la? Kòmsi sa yo te panse a, lè yo vini, se pa sa. So kounye a la, yo vle pa vle rete nan relasyon ankò. So m ap konseye w, Bay moun nan yon ti chans. Pa engra, rekonesan pou sa moun nan fè pou ou a. Paske jan peyi a ye kounye a la, ou wè moun nan al chèche w, li pran w, li vini ansanm avèk ou isi a, se pou w pran sa an konsiderasyon. Kòmsi pa kouri leve, kouri kite moun nan. Bay moun nan yon ti chans, bay moun nan yon ti tan pou l kapab konnen w. Paske lè moun nan fin al chèche w la, epi kon w vini ou gentan vle kouri kite moun nan, moun nan p ap ka kouri al chèche yon lòt moun ankò, paske l te deja nan yon relasyon, epi kounye a la, l ap yon kè kase pou moun nan, pou moun nan la menm li te nan yon relasyon, la menm li kouri l al pran yon lòt. Ba moun nan yon ti tan, aprann konnen moun nan, chèche konnen moun nan, paske relasyon moun ak moun se kominikasyon. Pale ansanm avèk moun nan, aprann konnen l pou nou kapab fè relasyon an mache, pou nou kapab viv ansanm avèk lòt. M p ap di si moun nan ap mal viv ansanm avèk ou pou w rete, m p ap di sa. Men afè tou kon w vini an, ou te gentan gen 10 plan, pa bezwen. Sa rive souvan nan kominote a, m gen moun ki mande m ti videyo sa deja, gen anpil moun k ap ki kontakte m, ki di m Philo, èske w ka fè yon ti videyo sou sa? Pa egzanp, dènyèman gen yon dam nan kote m ap travay la, ki voye chèche yon jèn ti patnè, kounye a li marye ansanm avèk li, li vini. Epi dam nan vin mande m, paske li te vin ansanm avèk ti patnè a nan travay la yon jou, dam nan, lè l vini, l ap mande m, Philo, èske w wè entèl, èske ou pa wè entèl vini la pou mwen? M di, non, se ou ki te pase avè l la yon jou, apre sa m pa janm wè l ankò. Epi se lè sa l ap di m, ou konnen entèl ale? Li fenk rantre ak ti gason poko menm gen 2 mwa vini, ti gason an sove lè li jwenn fanmi l ale li kite. Lè w fè moun nan sa, imajine w moun nan se lonely li te lonely, li te bezwen yon konpanyon, li te bezwen yon moun pou l te kapab fè vi. Kounye a li fini, li vini, li fè w rantre. Kounye a kon w vini, ou wè moun sa pa sanble w ankò, epi ou fè chemen w, ou kite moun nan. Li pa fè sans, paske tout sa w fè sou tè a la w ap peye l. Fò w pa engra, fò w rekonesan pou sa moun fè pou ou. Paske lavi a se konsa l ye. Jodi a entèl fè byen pou ou, demen si Dye ve, se ou menm ki ka fè byen pou yon lòt moun, oubyen demen si Dye ve. Bagay yo se konsa yo ye. Lè moun nan voye chèche w, panse moun nan retire w Ayiti, li vini ansanm avèk ou isi a, bay moun nan yon ti tan, bay moun nan yon ti chans pou l kapab konnen w. Paske moun nan poko vrèman konnen w vrèman. Nou len gen pwoblèm, nou tout nou. Nou gen difikilte, nou tout nou gen defo. Se aprann konnen lonn lòt, kominike, pale ansanm avèk lòt moun nan, ba l yon ti chans, pa kite kenpòt ti bagay, lefè ke moun nan pa fre, lefè ke l pa gon bon travay, lè w vini mete ansanm nou travay ansanm, nou travay di pou nou kapab grandi ansanm, pou nou kapab achte kay nou, achte machin nou, fè tout sa nou vle paske peyi yo bèy opòtinite ke lakay nou pa bèy, men kòmsi m pa konnen kisa m te ka di, so nou aranje nou, pa kouri kite gason yo, mesye yo, pa kouri kite yo konsa, lè ke nou fenk vini, pa kouri kite mesye yo konsa, se yon gwo erè sa ye, evite fè sa, paske si moun nan fin depanse lajan, li vini ansanm avèk ou, so pa kouri kite gason yo, lè nou vini, e pa sèlman ni gason, ni fi, ni gason, pa kouri kite moun yo, ba yo yon ti tan pou yo kapab aprann konnen w, paske moun nan pa te konnen w tout lè w te an Ayiti, se lè ke w vini la, se lè sa l pral aprann viv ansanm avèk ou, se lè sa li pral aprann konnen w. Bon, se sa ke m te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi si w te fin gade tout ti videyo a, ou deja konnen deja, si w te renmen videyo a, pa bliye ban m love la, abòne si w poko abòne, subscribe si w poko subscribe. Se konsa ke w kapab ede nou grandi chanèl la, abòne sou chanèl la. Si w poko fè sa, m di sa deja, epi ou menm ki pa t renmen videyo a, m ap di w toujou rete gade m paske chak lè m gon ti tan, m ap fè efò pou m pote yon new videyo pou ou. Petèt lòt semèn mwen ka rive sou ou, kisè ebyen bye for now. Mèsi paske w t ap gade. Bye.